Byenveni sou chèn Panse Pozitif la maten an. E maten an nou vin fè donk videyo sa e pou anpil zanmi ki pa konnen kòman pou yo abòne avèk chèn avèk chanèl la. Donk maten an nou vin fè videyo sa pou ou pou w kapab ebyen wè kòman pou abòne avèk chanèl nou an. Ebyen ann ale ansanm avèk mwen. N ap ouvè, n ap, ann al ouvè YouTube. Nou pral ouvè YouTube. Ok. Nou pral ouvè YouTube avè m. Ann ale. Men nan, lè w rive la, sa se sou YouTube la m ye la. Kounye a ou pral anlè a la. Wè, ou pral anlè a la, ou pral ekri non chanèl la ki se Panse, Panse Pozitiv Info. Ok, non chanèl la se Panse Pozitiv Info. Men ni, sa se non chanèl pa Maxi Adrien an. Ou klike ou ouvè l. Men nan kounye a, lè w fin ouvè l, w ap wè l parèt anlè a la. Non, ikon nan. W ap wè logo a ki se foto m gen ladan l, n ap ouvè l. W ap ouvè l la. Donk kounye a, lè w ap abòne, ki kote w abòne? Ou pral klike, wè la a make s'abonner. Ok, li make s'abonner. Oubyen dabò, m p ap abòne ladan l la, ban m, m te ka tou klike l la pou m te abòne la. Pou m te abòne, pou m te klike sou abòne a la, pou m te abòne. Oubyen, pandan m ap gade videyo a, pandan m ouvè videyo a, pandan m ouvè videyo a, m te ka abòne anba videyo a. Ban m moutre w men m ap abòne la de preferans. M ap m klike sou s'abonner. W ap wè kounye a, lè w fin klike sou s'abonner a, li vin ba w koulè gri abònman konfime. W ap klike sou ti klòch sa a. Ok, w ap klike sou li. Gen 3 opsyon anndan l, w ap chwazi tout pou w kapab jwenn tout videyo m yo nèt. Wè, ou klike sou tout. Sa vle di la, ou abòne a chanèl la. Depi w fin abòne, ou p ap bezwen al abòne ankò. Sèlman w ap gen pou like videyo. Kounye a, kòman w like videyo nou mete yo? W ap ouvè videyo a. La m ouvè videyo a. M pral moutre w kòman w ap like videyo ke nou lage a. Men ni. W ap wè la a genyen 2 pous. Genyen, ban m kanpe videyo a. La gen 2 pous. Gen yon gri, tou lè 2 gri. Ok, la w ap wè gen 4 moun ki te like videyo sa, m like li la fè 5 moun. Donk se la ou like videyo a. Kote lè m lage yon, lè m mete link yon aplikasyon anba yon deskripsyon videyo pou nou. Ki bò deskripsyon videyo a ye, men ti tèt bagay sa ki tankou ti flèch ki desann nan, men ni sa. Ou wè li? Men ni. Excusez-moi. Excusez-moi. Men ni la. E la. Ok? Donk se la, se la men ni. Men la, sa se te link aplikasyon sa m te lage a. Ki an ble a. Wè li? Lè ou bezwen ouvè link aplikasyon pou kapab, lè ou bezwen ouvè, ebyen, deskripsyon videyo a pou ka jwenn link lan, se la w ale. La m fèmen l. Wè? Wè, la m ouvè l. Lè m ouvè l, w ap wè tout sa m di nan deskripsyon an nèt. Ok, se la pou ouvè pou w kapab jwenn, ebyen, link aplikasyon yo, ebyen, anndan deskripsyon videyo a. Donk, se tutoriel sa, donk, nou te pote pou ou sou chanèl la maten an. Nou moutre w kòman pou abòne, nou moutre w kòman pou like videyo nou yo. E kounye a la, si w ap ekri yon kòmantè anba videyo, gade avè m kòman w ekri kòmantè a. Men la, w ap wè la, m ap klike la, la m ap ekri kòmantè. Bon bagay freo, kenbe la. Bon bagay freo, kenbe la. Ban m plis volim. Plis volim pou vwa a ka pi byen sòti. Ka pi byen sòti. M voye l ale la. Sa e konsa w ekri anba kòmantè, anba kòmantè videyo a, wè. E konsa w ekri anba kòmantè videyo. Donk kounye a la m pral jwenn li. Ok, donk sa e tutoriel nou te pote pou maten an. Donk pa bliye, donk ou sou chanèl la, abòne, nou moutre w kòman pou abòne, nou moutre w kòman pou like videyo, e nou moutre w kòman pou, ebyen, kòman pou jwenn yon aplikasyon anndan. e link aplikasyon yo anndan deskripsyon videyo a, epi nou moutre w kòman pou kòmante. Donk, m espere ke tutoriel sa pral ede w, epi ou pral abòne pi souvan, e ou pap gen difikilte ankò pou abòne avèk chanèl ou an. Mèsi, bye bye, à la prochaine, Bondye beni w, pa bliye Jezi ap tounen byento. Fè lapè avè l, Bondye beni w.